Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Donk se yon plezi pou mwen ansanm avèk nou kote m ap pwofite okazyon sa pou mwen salye e felisite tout moun ki toujou la, ki toujou ap sipòte, ki toujou abòne avèk chanèl News Bò Lakay, ki toujou ap ankouraje, ki toujou ap di freo kenbe la pa lage, bon travay. Donk mwen pwofite okazyon sa pou m di nou mèsi. Mèsi pou sipò nou, mèsi pou fòs avèk kouraj nou ba mwen pou mwen kontinye travay la. Chak fwa ou kite yon like, ou kite yon kòmantè, ou felisite, ou di bon travay, lè sa ou ba nou plis fòs pou nou ankouraje travay. N ap di w kenbe la, pa lage, n ap ankouraje plis. E nenpòt jan sa ye, nou p ap lage, malgre obstak, malgre difikilte. E objektif la se avanse vè lavan, se arive a la destinasyon. E nou konnen l deja, non pa m se Raymond Yener. Mwen renmen nou tout. E pandan m ap pwofite di nou bòn fèt Pak, byen manje pwason. Si ou gen fanmi, si manman w la, si papa w la, e li ta bon pou w pase moman sa bò kote yo, malgre mwen menm, nou kapab wè la, mwen a la kanpay, mwen andeyò, yon kote ki rele Lafèm, dizyèm seksyon Dèpal, komin de Petit-Goâve. E mwen pral pase la avèk fanmi m, donk se pi bon moman pou mwen. Chak fwa mwen bò kote fanmi m, donk manman m la, papa m la, epi n ap bwè, n ap manje ansanm, e n ap bay blag ansanm, se pi bon moman pou mwen. E ou gen dwa pa jwenn okazyon sa, ou gen dwa pa gen chans sa, e pou ke paran w yo la, men mwen menm, se zafè depi moman sa, se bò kote yo m santi m alèz pou m rete, pou m pase moman sa. E nou nan kad yon aktivite kiltirèl tou ki ap òganize jodi a nan Lafèm dizyèm seksyon Dèpal komin de Petit-Goâve, ki se Festi Rara nou toujou òganize chak lè sa vandredi sen. Se lokal abityèl Kafou Sikren, Lafèm. N ap gen nenpòt 8 bann k ap patisipe ansanm avèk nou. E nou pral lage tout videyo sa yo sou chanèl la pou w kapab viv kòman aktivite sa dewoule. E kòman aktivite sa tou pral dewoule. Festi sa se yon ansanm de jèn ki pran inisyativ epi ki pi gran yo menm ankouraje epi nou di nou p ap lage lakay nou epi n ap kenbe fèm pou ke nou veyikile yon mesaj ki pozitif. Se nan sans sa, anpil jèn mobilize, patisipe, sponsorize pou bèl aktivite sa. Medam e mesye, rete konekte. Si w poko fè sa, nou mande w abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn tout videyo nou genyen pou nou lage sou chanèl YouTube sa ki se News Bò Lakay. Kote ke w ap gade de videyo ki, m kapab di se ki gen rapò avèk kilti, epi gen analiz epi konesans, se ansanm de sa yo nou pataje sou chanèl nou an. Se bagay ki gen sa k rele la pozitivite. Rete, abòne, pataje, like, kòmante. Si w poko abòne, mwen di w fè sa. Paske se yon trè bèl aktivite ou pral viv. Men pou viv aktivite sa, fòk ou abòne avèk chanèl la. Depi nou lage sèlman pou kapab jwenn notifikasyon an. Lè w fin abòne, klike mete l sou tout nenpòt videyo nou lage pou kapab jwenn ni sou chanèl sa. E nou pral lage pou ou, w ap jwenn anpil bagay ou pral renmen. Donk, nou gen 8 bann rara ki pral patisipe, tout rara sa yo w ap jwenn yo sou chanèl la. Men pou abòne, pou jwenn yo sou chanèl la, fòk ou abòne. Wè sa m ap di w la? Pou pa pèdi anyen. E Lafèm nan Inite pral fè koze. Men, se APDA ki pral òganize aktivite sa. APDA se Asosyasyon Peyizan Dizyèm Pal an Aksyon. Se yon ansanm de jèn lafèm ki mete tèt yo ansanm epi li gen anpil gwo moun ladann tou, anpil moun ki gen bèl tèt ki fòme epi se yon ekip solid. Epi li genyen tout lòt zòn anvwazinant yo sou ladann tou, tankou Sorèt, Dipera, Dikiyon, yon valè zòn ki antoure lafèm, m kapab di li antoure 17 abitasyon. Nou pa bezwen site tout. Ok? Si w poko fè sa, fè sa, ba nou love la, menm jan nou menm n ap toujou ba w love la sou chanèl sa ki se News Bò Lakay. Tout moun se moun, tout moun gen valè yo. Nou gen sa k rele imilite. Respekte moun nan a juste valeur. Mèsi a vous, se zanmi w Raymond Yener.